M ta vle pou ede m. Ede w nan ki sans? Pa ni, m ap ba w yon bagay. Epi w ban m yon ti kòb pou m ka vin ede l, pou m ka fè manje. Ou gen bagay w ap vann oubyen ou gen. Non cheri, e pa anyen m ap vann. Depi w vle, m ap akonpanye w epi nou pral fè ti manje. Ou pa konprann sa m vle di w la? Mwen konprann, mwen vin pi klè. Ok. Piga e vann ou pa vann men m pa konnen. W ap fè bagay avè m, epi w ap ban m yon ti kòb pou m ka fè manje. Oh, ebyen ann ale. E gwo bagay w di la. Widy, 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 hein. Widy, yon jèn gason mesye. Hey. Widy, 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 yo, Widy, yo, Widy, yo, Widy. Gad figi misye. Yo! Eh, ah! Lè nou te ap pise. Ah, monchè, men, ah! Sa vle la? Eh, ban m di. Non, monchè, ah! Sa w t ap fè a la, eh, sa m kwè a, e sa. Kisa? W ap depale nan dòmi. Ou konn sa m fè la, men. Ou wè, ou pa kontan, men. Kisa m p ap kontan? Ah, monchè. Sa w pral di la m p ap kontan? Paske w depale nan dòmi an? Fò m gaton plimen wi men. M fò gaton plimen men. A tèt misye men. Ok, tande, ban m di. M pa wè w, mwen, e zanmi w mwen ye, mwen pa wè w. Alò men monchè, ma, ou raz men. Epi gade, w ap dòmi pòt ou ouvè. Ah, m pa wè w, si m te fè, si m te fè, m pa wè jan m te plimen sa mèt la. Antouka, m gen dòmi, m te ka rejwenn fanm nan frè. Yo, yo, yo! Leve. A misye gen la. Leve. Bon, yon vwa wi frè m. M ap pale avèk yon ti fanm, men. Non, lè ti fi an, men, se premye fwa ke m wè l nan zòn nan. La nan pale, nan fè ti konvèzasyon ansanm avè l. M ap mande l kote l abite, li di m l abite pi ba a, men m di kèt, men. M di yon moun konsa m ta sipoze genyen nan vi m, men. Men kijan manzè rele menm? Chè, fi a te ban m non l wi, men non an echape m, sa fè non an echape m, men se paske pandan m ap pale avè l gen yon dam k ap vini. M ap byen byen pase wi, men. Enben sa k pase w menm? Se pandan mwen epi lè m gade men kiyès k ap vini men se manman fi an. Yow! Ki revwa sa? Ki bagay revwa? Bagay plumen, sa w pale la menm? Ti gason pa konn nan pale anpil non frè, ti gason e. Ok, baz, ban m di w. On plumen m fè w rate? Wi. Kòm ou konn abitye al nan douch la, ou tèt al nan douch la. A monchè, ou raz monchè men. Mwen m di w men, mwen esplike w bagay la frè. On desepsyon men. Ah, ou pa t konn si se te manman? Pa konn si se manman. E lè l rive sou ou, ou konnen manman? E lè pandan m kòmanse pale a fi a men, eksplike m kijan ke m renmen fi an. Fi an gentan vin dous men, nimewo fin tonbe. E kwè dam nan li pati, li di an, e sa w vin fè la? E men non! Ou wè yon bèl grenn grimèl menm. Ou jwenn bèl grenn grimèl sa, men gwosè, men gwosè dèyè fanm nan mèt la. Kilè w jwenn? Hein? Kilè? Nan dòmi an. Woy! Tèt ou pa la menm! Pa wè sa twò gwo pwoblèm non brother. Ah monchè, gen de bagay. Ou konn sa k fè sa? Si fi a renmen w menm. Se lanmou wi menm. Premye fwa. Manman pa ka anpeche l renmen w non. Premye fwa m kwaze a fi a menm. Ebyen men sa pa anyen menm. Manman ka tou voye pye menm. Paske manman, li ka pa konn ki tip de nèg ou ye. Men, vini, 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 epi l ap dekouvri kiyès ou ye menm. Ah! Sa pa yon pwoblèm menm. Jan manman an pale a menm, te mèt te rale sèl la frape sou tè a menm. M pap kab non, m pap, manman pap janm alèz avè m non. Ah monchè, ou raz monchè. Ou yon moun nan dòmi ou ki tap vin di. Enben, frè, al fè sa m te di w. Kisa? Al nan douch la. Ou pap rate. Kote ou t al nan douch lan deja? Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm monchè. Li wè m di w. Manman fi a gentan trete m vòlè menn. M pap ka twò rete non la, m gon bagay m pral dèyè la menn. M pral tèlman ap domine m, fòk m moute kot kouzen m nan, m al esplike kouzen m nan sa. Fò pa kite sa pou tou ale menn. Non, ou konnen. Paske vi a gen sa menn. Depi m gen yon, m gen kouzen k ap ban m konsèy, men. E sa ye, men, pa kite sa pote w ale, men. Dayè m ap di w sa ankò, depi fi a renmen w menm, mama te mèt ap voye pye, fi a deja pou ou nèt. Paske lanmou, kit l ap fè, lanmou ap fè chimen. Epi ban m di w menm, m vin la, m pa jwenn ou, pa kite yon moun. A! Jodi a m pa sou bwè, papa. Anpil respè, men. Mèsi pou konsèy la, men. A, n ap kwaze ankò, men. A, men pa gen pwoblèm, non. Anpil love, wi. Yeah. Ou pito kouche ap reve bèl grenn grimèl, ou pral byen frape, men ou pa janm fon fason pou rive wè moun menm. Mwen wè pale la frè, gade, antre floup soti flap. M pa wè menm, e bay plimen m ap panse la. Frè, bezwen wè kòman w ye la, m panse malad ou te malad, frè, m pa rete non menm. Mezanmi, chè, ou te pase nan fenèt la menm, w ale baz. Tande, e di m di, konsa w ye la? Frè, m ale, frè. A monchè, mwen te bay ou bon wè m pase, ou bon wè m pase, ou pase la. Si moun fè bwat la, wi, men, e byen m li ye, wi, men. E mwen te, ou t ap fèmen m t ap ouvè l. Ou konn bay yo deja. M t ap lòk li? Frè m ale. M ok papa. Men m soti la tou menm. Kouzen. Oh, kouzen. Oh, m sezi. Sa k gen la, papa? An non, tenten, mesye. Sa k gen la, frè? Kijan w fè la, man? Sa w vin fè la, man? Ah, monchè, monchè, m la yon bon moman, men m la lontan sa, frè. Ou pa m sezi, men. Paske premye fwa m wè w chita la, men. Monchè, m la yon bon moman. M pa janm konn soti deyò. Al wè kèk fanm w ap veye la. Non, e poutan e pa vre non, frè m. Non, e pa sa non, frè m. Kiyès ki mennaj ou la, menm? Ah, monchè kouzen mwen frè. Mè di ou pa konnen papa. Fò pa konsa. E kouzen m ye, sa vle di, e mwen kouzen mwen zanmi w tou. Men si gon bagay w ap esplike, e mwen pou esplike. Non, kouzen. Ou pa konnen kouzen papa, ou pa konnen papa. Non, fò di mwen. Frè m, sa w gen la menm? Yon pwoblèm k ap travèse m wi baz. E talè ou vin chita la m gade, m ap gade w menn k ap pale pou kont ou menn, ou gen pwoblèm? Wi menn, yon pwoblèm m gen la wi papa. Ki pwoblèm ou gen la menm? Ou konnen menn, ou konnen m kite kay manman m nan menn pou yon bagay menn, yon bagay trè senp wi menn. Sa fè m kite kay manman m nan. Ok bon, ou di yon bagay trè senp, pou kisa ou kite kay manman w? Ah menn. Pou m byen di w genlè bagay enbesil menn jis m ap fè menn. Poukisa menm? Se paske mwen m gen 2 ti fanmi menn ki vin lakay li a menn, m ap pale ansanm avè l. Ou anraje monchè. M kite kay la. Kounye a poutèt 2 ti fanmi w ki vin viv bò kote w, ou kite kay la, ou pran lari. Men m pa t konn se fanmi m yo te ye menn. Fanm nan ap ban m pwoblèm menn. Non, fanm pa ka ba w pwoblèm monchè, yon bò djòl men ou pa konn kote m baz. Depi fanm nan ap ba w pwoblèm, mete l atè. Kounya, bon fenk talè a la ou di m konsa akoz de 2 ti fanm ou ki vin nan kay la ou kite kay la, ou pa serye non menn. Ya mwen menm nan lari a la tou wi menn. M pa nan lari non mwen menm. M lakay madanm mwen. M la menm. Kounya ou oblije ap fè tèt ou pase mizè poutèt ou 2 ti fanm ou ki vin lakay ou, ou oblije kite kay la. Ah, apèl la pa enpòtan. Ah wè, pa refize apèl. Non, ki pa sa papa. Non, e pa vre non. Men kouzen men, m pa t vin la kòmsi m te tout pale sa. On kote m ta pral la. Non, men pa pral nan kouzen. W ap ret la ou menm? Fò n pale souvan men, fò n pale souvan kouzen. M di w kijan madanm mwen, w ap fè tenten. M pral ale papa. N a gentan pale kouzen, n a gentan pale. Enben ok frè m. Gen baz, m Pa nòmal menn. Manje anpil wi baz. Kounya la mwen pa t konn kwit anpil manje lakay li a baz. Lè m nan kay la, e m manje anpil e yon kouzen m vin manje anpil ankò. Ban m di w yon ti bagay jenòm, ou menm ki te konn bay kòb pou yo fè manje lakay ou? Non. E poukisa w te bay sa? Moun nan manje, moun nan manje mezi vant li menn. Kounya la lè m sot lekòl kounya la m ap ret grangou. Ay poutèt sa ou wè e sa ou ka fè met tèt ou deyò. Ou pito soufri nan lari a ke ou lakay ou a manmi ou avèk kouzen w avèk kouzin ou. Pito soufri nan lari ke soufri anndan kay wi baz. Men e blag ou vin ban mwen la, frè m. Blag, man. Wè frè m, sèl konsèy m te ka ba ou menn, kite vi lari w ap mennen an, antre lakay ou menn al viv a papa w, manman w, kouzin ou, kouzen w, tande baz. Men, ou m deja nan lari a deja, w di m, yo se konsèy sa w ban mwen menn, m prale papa. Ay nan deyo menn. M ale papa, yo, m ale papa. Eh, bòn chans. Ok frè m. Madanm, sa w regle m la, pa depi lè m te kwaze a m pa janm wè w ankò. Ah, ou konnen, ah. Konnen pitit, yo pa kite m soti fasil bay zè. Men ou te di w ap rele ou pa janm rele m nan telefòn. Telefòn mwen an gen pwoblèm, e sa k fè sa. E vre sa w di m la pitit? Ey, mwen pa fout ba w rès ze non pitit. Ki ze li la menm? Bon, chak depi w wè m pitit toujou gon zen pou w ap bay moun. Ey, ban m di pitit. Sa pa Neila? Neila! Cheri. Wi, cheri. M anfòm bebe. M pa dòmi. Poukisa cheri? Ou pa janm rele m ankò. Depi lontan e lontan sa nou al wè manzè fòk nou al wè li, nou al wè isi. Nou pa ka lage l konsa vre. Nou pa ka lage l. Wi. Sa k gen la medam? Ah. E pa n ap pale nou wè m nou gentan silans. Non, e pa anyen serye m t ap di nou. Cheri m gen nenpòt 3 semèn la m ap rele w. Sa w konnen, telefòn mwen an, ou sonje foto w te voye mande m nan? Wi. M t ap fè yo prepare epi mwen menm m vin pran tan sou mwen epi l pran telefòn mwen, sa fè m pa pale. M rele w, m rele w, m rele w cheri, bon m gentan enkyè cheri, bon m panse relasyon sa se yon relasyon ki nan dlo nan sa ye cheri. M rele w, e pa de rele m pa rele w. Pa grav, ou konnen m renmen w, pa fè sa. M konn sa cheri. M eksplike nou yon bagay ki pase avan yè. Wi la, avan m al lakay ou konnen m alèz avè manman. Yo, m rive m. Ou sonje tout bèl moman yo nou te konn pase cheri? Hein? Ou pa sonje moman sa yo bebe? M sonje, m konnen w manke m cheri. Wi cheri men m konn sa bebe men ou ta fè ou ta fè yon jan cheri men pou nou ta wè kanmenm bebe. Mwen konnen depi lè bagay sa fin pase a, pa vle mwen menm plis pale twòp de bagay epi m fin yon ti jan poze m pa sòti epi. Ok, men kounya la cheri kòman n ap fè? Paske ou di m manman w pran telefòn ou pa vre? Kounya la kòman n ap fè cheri? Bon, sa vle di ou konnen m gen nimewo w nan tèt mwen. Kounya lè m bezwen jwenn ansanm avè w oubyen lè m bezwen kwaze, m ap jis fè w konnen si w pa l la. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. M wè w vrèman nice, sa k pase? Kote w ta prale? Yon bagay m pral genyen anba a la wi. M pa ka soti nan lari a nenpòt ki jan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Kounye a la w ap rele m epi pou n ka planifye kòman n ap fè rankontre ankò. Wi. Ebyen ok. Mwen menm m pa rete non kòn. Pa gen pwoblèm cheri. M t ap plis konn enfòmasyon de li. Konnen, te grav. E pa sou sa m te ale. M te ale. Ebyen pitit chita, oh ba nou zen an, pa ka Non, m pa ka fin esplike nou tout zen an tou. Paske m te grangou. Manje m te mande. Li pa ban m manje a, m tou ale. W al kay moun e manje w al dèyè. Non, e pa sa. A, ou konnen m te grangou. E lide m ki di m pase, m tande ap esplike bagay la. Epi tou avan m al lakay li tou, m tande manman di konsa li pral lage yo Sendomeng bagay sa. Sendomeng. Wi men. Ebyen e sa l te di m avan m tande yo pral voye Sendomeng m pa konn si e vre. N ap swiv pou n wè. N ap swiv monchè. Ebyen kòm se yon bagay m ta pral di, m pa konn sa. Ebyen ok ale non cheri, n ap pale. Ebyen ok cheri. Dakò. Dakò bebe. Ebyen a pa bagay sa, se stupid li ye. Pitit, gade. Medam, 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 m vle di nou sa la. Banm di nou mesye an, pa nou se kòmsi m ap pale tifi. n ap jere sa menm, medam. M gentan alèz a manman. Ebyen ok, poze w, n ap jere sa. N ap jere sa menm. N ap jere sa. Depi m di poze w. Wè fwa sa m resi ale. Ebyen ok, dakò. Nan yon lòt fwa. Ebyen, madanm sa w fè? Kijan w fè jere sa pou mwen menm? M pral lakay ou, m pral lakay ou. Dakò, pa ta kite manman w konn sa non. Jere sa pou mwen, ou pa konn bagay sa yo non. Sa m ka di w. Ebyen ok, byen sa l ye. Meyè! Hey, Meyisou! Oh, chita, chita, chita. Chita, pitit. Wouyy, m ret nan baz. Poutan e lakay nou m ta prale wi. E vre? Epi n ap pale de ou la, lò l vin la, n ap pale de ou. Sa nou ye, nou anfòm, nou bèl. Ki bò, oh, pitit, n ap rele sou kò nou. Nou manje? Nou manje, ou konnen. N ap jere sexy? Wi. Oh, medam, m gen news pou nou. Wi, ban nou zen, pitit, ban nou zen. Ban nou zen, kisa l ye? Anivèsè, lè m te fin fache avè l la, epi, e apèn m te ye la, epi m te lè anivèsè m, l ap fè m yon sipriz, men m ta renmen konn sipriz la, ou konnen ke si m te konn sipriz la, m t ap gentan di nou, mete nou kwa. Men sof ke m motive nou, m swete ke m wè nou lè anivèsè m. Men kote l ap fèt? Oh, m ap vini cheri. Ou konn depi w envite mezanmi mwen e kolonn mwen ye fò m vini. Son sipriz l ap fè menm mwen m pa konn. Kidonk, m ap vini rele nou, l ap fè m sipriz lan, epi m ap rele nou, m ap di nou nan tèl lye ke m ye, men la kote l ap fèt avè m. Si se lakay mwen tou, m pa konnen, si se lakay mwen l ap fèt. Apre sa, nou anfòm men la? Wi, nou anfòm. E fèk talè n ap pale de ou. Oh, bon, se pou m vin bèl, wi. Ki bò sa? Ki zo, wi? Bon, bon, se bèl. Pitit fi m ap vini tande cheri, m pral jwe mwen nan chanm ay. Dakò manman. Pa fè dezòd non, m konn ou. Non. Bon ben ok cheri. Talè, ki Leïla? M pa konn Leïla. Leïla. Se pa ti fi manman l jalou pou li anpil la? Li menm menm n ap pale w la de li menm, li menm. Kote, oh, Sendomeng li prale? Wi, manman di l ap prale Sendomeng, m pa konnen si e vre n ap gade pou n wè. N ap swiv. Medam tou, nou konnen nou tou, peyi an pa fin anyen, nou dwe lage pye nou tou. Paske m pa fin kont li a 100 pou 100 non, paske li gendwa pa vle pitit li leve yon fason ki dwòl. Nou jere sa tou. Ou konnen m renmen nou anpil, m pa ta renmen okenn malè rive nou. Fèt atansyon medam, pwoteje. Epi tou menm, lè pou fè renmen an fòk ou di. M ap rete non medam. Ok cheri. N ap pale. Ebyen mwen menm tou m ale wi cheri, n ap pale de ou. Dakò.